Salut et bienvenue sou chanèl Infostar la. Nan chak peyi nan mond lan, toujou gen yon moniman ki trè espesyal pou peyi a, ki kapab fè peyi a antre anpil lajan, sitou lè touris yo vizite l. Konsa tou, gen anpil moniman nou toujou wè e nou toujou ap pale de yo, men nou pa janm arive konnen anpil bagay de yo, ki ka parèt yon sekrè pou anpil moun. Jodi a mwen vin prezante w 10 bagay ou pat konnen de la Tour Eiffel. Mwen envite w abòne ak chanèl la si w fèk dekouvri l e aktive klòch notifikasyon an pou w pa rate okenn nouvo videyo nou gen pou poste sou chanèl la. Nimewo 1, La Tour Eiffel te bati nan yon tan rekò pou epòk la. Aprè 2 zan, 2 mwa e 5 jou, moniman sa te domine syèl parizyen an. Nan kòmansman ane 1930, yo te konn itilize Tour Eiffel la kòm yon tablo dafichaj pou konpayi sa ki rele Sitwayen. Nimewo 2, Avan, Tou Eiffel la pa t koulè brin, an 1989, li te pentire an jòn, sa pa t fè anpil tan, de 1954 a 1961, li te vin pentire wouj brin. Nimewo 3, Okòmansman, Parizyen yo pa t renmen Tou Eiffel la, yo te twouve li tankou yon bagay ki initil, e yo te menm menase pou yo te detwi li paske li te parèt yon bagay ki kolosal. Nan moman n ap viv kounye a, se youn nan lye istorik ki fè Lafrans antre plis lajan. Nimewo 4, Le Figaro genyen yon enprimri nan dezyèm etaj nan Tou Eiffel la. Note byen, Le Figaro se youn nan jounal ki pi ansyen nan peyi Lafrans, ki te fonde 15 janvye 1926 sou rèn wa Chal X. Nimewo 5, se vre Latou Eiffel la parèt gwo, men gen chanjman ki toujou fèt ladan l, sitou nan dat ivè, Tou Eiffel la toujou retresi 4 a 8 santimèt, men kou tanperati a remonte, li retounen pran gwosè nòmal li. Nimewo 6, Jan m te di nan kòmansman an, Latou Eiffel la se youn nan moniman ki pi frekante nan mond lan, avèk plis pase 7 milyon moun ki vizite l chak ane. Nimewo 7, Nou ka remake Tou Eiffel la toujou bèl, pou ou menm ki panse yo toujou repentire li chak ane pou yo kapab akeyi vizitè yo, ebyen m ap di w non, li pa pentire chak ane. Depi lè li kreye a, moniman sa pentire 18 fwa. E pou li pentire, yo evalye li kapab pran an total 16 tòn de penti. Nimewo 8, Aprè 2 mwa Tou Eiffel la te ouvri, asansè yo potko an fonksyon, moun ki te vin vizite l yo te oblije pran eskalye pou yo te ka monte nan etaj yo, sa te pran anviwon inèdetan. Nimewo 9, Tou Eiffel la pa la sèlman pou li fè Lafrans fè lajan, men li la tou pou li eklere vil la, avèk 4 pwojektè nan tèt li, se youn nan eksperyans moun ki gen vòl leswa pou Pari yo vrèman apresye. Nimewo 10, Aprè konstriksyon Latou Eiffel la, premye fanmi ki te vin vizite l, se te fanmi wayal Angletè a, e yo te menm onore moun ki te kreye bèl moniman sa ki rele Gustavo Eiffel. Mwen espere ou te aprann anpil nan videyo jodi a ki te pale sou 10 bagay ou pa t konnen sou Latou Eiffel e ki te parèt yon sekrè pou anpil moun. Rete sèlman pou bay avi pa w nan espas kòmantè a pou di m sa w pa t konnen. Pou mwen menm se toujou yon plezi pou m te pote videyo sa pou ou. Bay videyo a yon like si w te renmen ide a. W ap tande m nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa ki se Infostar.